Hi. Oh, wow. Where you from? Kote w from, cheri? Kote w soti? Dominicana. E la w ap viv? Wi. M p ap ba w manti, ou bèl anpil. Ou bèl tou, papi. Oh, m bèl, m s on bèl fanm tou, wi. Non, ou s on bèl gason. Ok, mèsi, mèsi anpil. Ki laj ou, cheri? 25. Oh, kijan n ap fè l? Ah? Kijan n ap fè l? M anvi pran lang. Kijan n ap fè l? Wi, m anvi pran lang. Jan w vle a n ap fè l. Ou gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Ou menm ki pral fè mennaj mwen? Oh, cheri, m t ap byen renmen avè w, wi. Me too. Wi, tonnè boule m, sa se, wè sa se pi bèl fanm ki moute sou live la. Pa pale manti. Non, e verite wi, sa se pi bèl fanm ki moute sou live la. Ah, ebyen ok. Men cheri, san kapòt oswa a kapòt? San kapòt? Ki kapòt sa? Kote m pral Vyann nan, vyann nan vyann. Ah wi. Woy. Kote m pral a kapòt? Bay sa pa. Men, an palan de sa cheri, konbyen gason ou plumen nan vi w deja? Ouf, m pèdi, kijan yo di, m pèdi kwenta. Tankou m pa konnen. Oh, ou tèlman konyen ou pa konnen? Oh Bondye! Non, m pa di sa, m pa di sa jan w di l la, men tankou m pa konnen. Ou pa konnen mezanmi? Oh Bondye, ok. So sa vle di la, ou kalifye, eske ou dakò ke ou son vèmin? Sa k vèmin? Anmwey! Vèmin nan, vèmin nan son fanm ki plumen avèk anpil nèg. Ah non, m pa son vèmin paske tankou m di w m pa konnen, pero m pa, e pa tankou 30, 25, non. Pou mwen, ya, depi ou pase 5 gason, dja e anpil. Yo, men ou panse w son vèmin? Mwen menm, oh non, m son vèmin depase. M son vèmin fini. Pa di m. Wi. Men tande, tande. Eske kòmsi ou ka ban m, kòmsi ou ka nan 20 yo, 20 nèg? Ou 15 yo, wi. 15 yo? Epi ou gen 25 an? Wi. Yon timoun mwen ye. Ok, ok, men sa se anpil nèg, wi. 15 nèg? Men, Men si youn pa bon, m pa gen pou m ret avè l. Ok, so, èske tou le 15 te mennaj ou, oswa se nèg ou jis t ap konyen? Non, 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 non. Mennaj, mennaj, m ka gen yon 3, 4, m te gentan gen deja. Pero, m pa, kouman yo di? M pa, e pa t mennaj mwen yo te, se moun m te renmen. Epi w konyen, ou bay yon konyen, yon konyen nòmal. Wi, apre sa, babay, m pa bezwen konn anyen de ou menm. Oh, oh! Waw, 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 waw. No sentimiento, yo di nan español. Pa santi, m pa nan santiman a moun. Ok, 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 ok. Bon, la ou kalifye kòm on, kòmsi ou kalifye kòm on bouzen santimantal. Ah wi. Wi, ou konprann sa m di w lan? M konprann. Woy, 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 woy. M sezi. Èske nan tan sa yo, moun pa nan bagay kou sa? Just Ok, moun. Enjoy. Just enjoy, ok, ok. M renmen sa. Wi. So sa vle di la, sa se bagay lontan. Ok. Men, tande, èske on lè ou ta renmen marye avèk on gason? Oh wi. M pa konn kilè, men wi, yon lè, dja pou m rete trankil. Pero dja yon gason tankou Ti Boom, tout sa m nesesite, se pa sèlman money, pou mwen tout sa m nesesite nan love, you know. Men cheri, ou ranse wi. Si l pa ban m tout bagay sa yo. Men, tande, tande, tande. Ou fin plumen tout nèg sa yo, tout 15 nèg sa yo san santiman, epi on lè ou bezwen yon gason marye avè w, anben, epi yay! Enben, se, enben wi, se sa menm. Ou pa konnen egare. Woy! Sa bèl. Kounya sa m pral di w la, m se yon santa, m pa konn kijan yo di. M pa konn ki, m pa konn kijan yo di l nan kreyòl. Tankou yon moun ki pa kraze yon ze menm. M pa ka, m pa ka di nou bagay konsa, di w bagay konsa. Ok, ok. So, si m byen konprann, lè w fin fè tout aktivite vèmin ou yo, ou bezwen yon gason pou marye avè w. Wi, pou fè pitit. Pero ya lè m fin fè tout bagay sa yo, lè m gen yon 30, 40 ane, ya mwen kòm trankil. So, lè w fin fè bouzen, ou bezwen yo marye avè w. Yo, that, ok, ok. Èske nou tande mesye yo? Nou tande? Demwazèl lan di lè l fin fè aktivite bouzen l yo, li bezwen gason marye avè l, fè pitit avè l, ret nan kay kòm yon wife. Of course. Of course. Mezanmi wo. Eke, m ap esplike w. E, gason yo klè paske se pa tout fanm k ap pale klè menm jan m ap pale avè w. Pero tout fanm yo se konsa. Wi, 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 wi. Ou konn sa, hein? Wi, ou se yon bouzen onèt. M renmen sa nan ou. Wi. Yo, ou se yon vèmin onèt. Wè. M se yon vèmin onèt. Yes. Of course. But, e tout fanm y ap di, ay non, mwen m pa fè bagay konsa. Pero, apre, eskize m kreyòl mwen pa twò. Non, ou te mèt eseye, e pa fòt ou. Pero, fanm, la mayoría fanm yo, ou konn sa k signifye la mayoría, non? Majorite fanm yo, bouzen yo, vèmin yo. Ou pale espanyòl? Non, non, un poquito. Non, un poquito. Kijan yo di la mayoría? Majorite vèmin yo. La majorite vèmin yo, yo fè sa, sèlman yo pa di l. Ou konprann? Pero. Men ou, ok, men ou menm ou onèt. Mwen, I don't care. Mwen, sa moun panse de mwen. Exactly. Ok. M renmen sa nan ou. Men, m pa kache di w sa, ou se yon bèl bouzen, wi. Ou se yon bouzen ki bèl, ki gen bote. Enben sa menm. E sa k ap manke. Wè, wè. Men, ki dènye fwa ou konyen? Ki dènye fwa? Ayè. Yè swa w konyen, wi. Wi. Gadon kaka. Mezanmi. Bon konyen. E, bon konyen. E, gwo, èske ou renmen gwo bwa oswa ti bwa? Kote m pral ak ti bwa? Se pou mwen tout nèg ki gen ti bwa yo mèt mouri. Yo mèt mouri? Oh! Gadon kaka. Di m. Bon, ok, bon, sa fanm, sa fanm jwenn nan gwo bwa a menm, sa l fè pou ou? I sa, ou konn sa k rele, bon, m pa konn si m ap di l byen, i sasye w. Li satisfè w. I satisfè w. Konprann? I, ouf. E, kijan yo di, tankou, the best. The best, ok, ok, ok. E, ou pa bezwen pou yon bagay k ap, tankou, ou poko tande janm yon gason ki gen gwo bra ap di gen koko dlo, e pa dlo non, gen koko, oh my God, gen koko lay, paske kòm zozo l gwo, li pa gen, li pa wè bagay, li pa note bagay konsa. Konprann? Oh, ok, ok, m konprann. Tankou li plen tout, li plen tout, tout, e, Tout anndan fèy krèk ou. Espas yo. Wi, tout anndan fèy krèk ou, fèy langyèt ou. Li plen tout bagay konsa. Donk, se, ou pa bezwen, ou p ap janm tande l di ke, ah, ou lay. Non, ki pou w ap tande yon gason gen gwo bra ap di sa. Ok. Èske ou, èske w fè bagay avèk yon nèg ki gen ti bwa deja? Yon fwa, wi. Kijan sa te ye pou ou? M te vle, m chache dlo pou m kriye, m pa jwenn. Oh, Bondye. Mesye, nèg ti bwa yo, nou anba live lan, nou tande? Non, pero m te panse e te manti, paske yo te konn di m gen gason ki gen ti bra piti, pero m te toujou di e manti. Lè m di pero, e tankou lè m vle di men, konprann, pero m abitye di pero, e poutèt sa. Entonces, m te panse e manti. Lè yo konn di m konsa, ah, gen gason ki gen ti bra. E yon jou m wè sa avèk de je m, m just sezi. M te vle mouri jou sa. Oh! M te vle fè l yon picture, pero misye pa t kite m. Pou m te pibliye l, pou ni goun fanm pa okipe gason pou sa. Ok, ok. So, kisa ou konsidere kòm yon ti bwa? Ban m eseye wè si kòmsi m jwenn yon bwa la pou ou. Pou ka di m sa w panse. Tann mwen. Eskize m, tann mwen. M ap chache yon zozo pou ou, tann mwen. Wi. M jwenn yon zozo. Ban m dekachte zozo a, zozo a kache nan sa. Ban m dekachte zozo a. Ok. Ou gen figi, ou gen gwo bra. Kisa w di? Ou gen figi, ou gen gwo bra. Paske sa m renmen gason nwa, paske, ki jan yo di la mayoria? M pa konn ki jan yo di. Majorite, majorite gason nwa gen gwo lam de zozo. Majorite gason nwa gen gwo bra, ou konprann? Woy, zozo a pa vle soti non, tann mwen, eskize m. Ban m demare zozo a. Ok, bon. Èske sa se yon zozo? Sa se yon zozo nòmal. So, m pa se pi, se yon zozo nòmal. Sa se yon zozo nòmal. Non, m pa rayi, m pa rayi sa. Ok, so sa ka satisfè w? Wi. Ok. Ok, bon. Demwazèl lan di sa ka satisfè l. M kwè sa nan 6 inches yo. Wi, paske m ap esplike w. Gen gason ki gen gwosè sa nan, ki gen gwosè sa, epi yo travay plis ke youn ki gen pi gwo toujou. Ok. E tankou, eksperyans, eksperyans. Eksperyans, ok. Ok. Ok, so sa se, m gen lòt zozo nan kay lan, wi. Men sa se zozo ki pi kout. Kisa w di? Ou plen zozo, sa w fè yo avè yo? Zozo yo k nan kay lan? Wi. Bon, zozo k nan kay yo, se kòmsi lè, bon, zozo sa, especially, se lè m pa la pou kuizinyè m nan fè tèt li dous. Pase m gon kuizinyè, pase m toujou ap vwayaje. Ou konprann mwen, cheri? Wi. Lè m pa la pou kuizinyè m nan fè tèt li dous. Ah, bi ok. M pa gen Yes. zozo sa yo lakay mwen. Ou pa gen zozo sa yo lakay ou, non? Non, m pa gen. Ok, ok. Paske m pa santi li fè m anyen, paske m renmen santi cho, m santi yon gason e pa yon zozo frèt anndan m, anndan mwen, paske bagay sa m pa renmen yo. Ok. Men tande, èske ou pran zozo nan tou bounda w deja, madam? Non, cheri, m poko. Ou poko pran zozo? Men, pa gen ga... Yo di, m pè. Ou pè zozo a nan bounda w? Pou l pa chire tou kaka w? Oh, kounya, talè. Tankou m pè, paske m di, ouy, bagay sa fè m mal, men m pa, m poko panse fè bagay pou sa. Ok. M pa deskarta, ki jan yo di. M pa di yon jou m pa fè l, pero pou kounya, m poko kapab. Ok, non, pa gen pwoblèm non. Èske w eseye pran zozo a nan tou bounda w deja? M eseye deja. Yo rantre ti pwent la, epi m di non, non, paske m santi li pa alèz. Li pa alèz, ok. M konprann. Èske nèg yo konn abitye manje tou bounda w? Ah wi. Oh, wow. Ok. Èske w manje tou mouda yo tou? Non. Ou pa t ap janm fè yon bagay konsa? Non. Poukisa? Paske pa menm jan, ou konn yon fanm ki pa gen plim, li pa gen anyen. Por lo menos pa m nan. Pa m nan pa gen bagay konsa. Pa m nan lis. Pero pa yon gason ki gen plim, ki gen... Men cheri, tande. Si m raze tou bounda m, ou pa ka manje l? Si m kòmsi m shave li, m retire tout plim ladan l. Non. Ou p ap manje bounda m non? Paske gason yo, tankou m jwenn, gason yo pi salòp ke fanm yo. Yon fanm depi l al nan ben, li netwaye, li pi ijyenik, ijyenik, yo di, pa vre? Ok, wè. Men yon gason, li pa mele sa, tankou, m pa kab. Ou pa kapab. Ok, men èske ou konn abitye fè tren? Si w pa konn sa tren an vle di, se lè sèl ou menm epi plizyè gason ap konyen w alafwa. Non, m poko. M poko. Ou poko fè sa? Non, m poko. Men èske ou ta renmen fè sa yon lè? Plizyè gason, konbyen? Kòm de twa gason k ap voye bwa anndan koko w. Ouf. M poko panse kalkile nan bagay sa non, men maybe. Pero sèlman de, twa, kat. Sèlman de gason? Wi. Pero kat non. Ouf. Y ap touye m, y ap... M tou mèg deja, m pa gen gwo kò. Wait, kanpe pou nou wè w silvouplè. M pa ka kanpe. Ou pa ka kanpe? Ou gon zozo nan bounda w cheri, poukisa ke w pa ka kanpe? Nou pa ka tande w. M pa gen anyen anba m. Oh, ou toutouni? Wi, ou pa ka kanpe. Oh, wow, anben l pi bon konsa tou, wi. Sa, si m retire l, w ap wè tout, ou konprann. Li pa, tout fèy langrèt ou? Ok, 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 eskize m. Tout fèy langyèt ou. Tout fèy langyèt ou. Anben cheri, foure yon kilòt sou ou epi fè yon ti kanpe pou n wè. Gade, wè m ap esplike w. Kilòt mwen, mwen anba. Entonces, gade. Sa e kote m ye la. Anlè a, al chache kilòt. Entonces, m ap vire twòp. Ou konprann? Oh, ok, ok. Men, ok, ok, bon. Jan w chita la nan kay lan la, èske w pou kont ou nan kay lan? Wi. Ok, so w ap mache nan kay ou san kilòt, w ap bay koko lè. Jan m vle ale. M ap bay, konprann. M ap bay mwen van. Wow, wow, wow. Ou se yon bouzen m renmen, ou konn sa? M renmen kòmsi pèsonalite w. Tankou, lè ou bouzen, tankou ou travay nan sa, ou... Wait, èske m travay nan kisa m pa konprann? Nan bouzen? Sa k vle di bouzen? Tankou lè, like what? Non, bouzen vle di kenenpòt fanm k ap konyen gason ke yo pa renmen avè yo, se yon bouzen. Se yon bouzen fini. Kòmsi ou menm, ou se yon bouzen depase. Oh my God. Se vre? Wi, ou konprann sa m di w la? Yes, but it is what it is. Ou konprann sa m di w la? Fè bagay lontan, men kounye a m pa fè bagay konsa. Ou pa fè bagay konsa ankò? Non, kounye a m trankil. Se tankou lè m pa t vle, lè m pa t vle gen okenn moun. Ah, ok, ok, ok. So bagay yo chanje kounye a. Pero kounye a, m pa gen, tankou m gon moun nan lavi m, men, ou konnen. Ok. Fò m trankil. Ok, ok, ok. So, si m byen konprann, ou gon mennaj? M gon mennaj, wi. M pa gen mari, tankou marye, pero m gon mennaj. M te pale w manti. Oh, ok. Ok. Èske mennaj ou ayisyen? Non. Li se yon, kouman yo di, espanyòl. Oh, si misye se yon espanyòl, sa vle di li se yon dominiken? Non, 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 non. Ou konn Espeny? Non, e pa dominiken, i se espanyòl. M pa konn kijan m te ka di w li nan kreyòl. So, èske ou konn twonpe mari w, mennaj ou an? Sa k rele twonpe? Kòmsi ou gon mennaj epi ou konyen lòt gason pandan ou gen mennaj. M gen 3 ane a misye. On sèl fwa. Poukisa w fè l sa? Oh, paske misye pa t bon mwen, li pa t ka bon mwen sa m te nesesite. Tankou li te, ou konnen, e yon, li gen plis ane pase m. Epi, lè m te vle sèks, li pa t ka ban m sèks. Entonse m te tankou anvi anpil gen sèks a yon gason. Misye pa t janm kapab, toutan rive lakay la ta, paske li te konn travay anpil nan moman sa. Entonse ou konnen fanm, lè w bezwen yon gason, ou cho anpil, ou nesesite love. Ok, ok. Ki laj misye, silvouplè? 45 ane. Oh Bondye! Wi, epi mwen m gen 25 ane. Misye gen 45 an epi w gen 25 an? Wi. Sa vle di la, ou s on madan papa. Sa k rele konsa? On madan papa, se kòmsi on fanm, on jèn fanm ki renmen avèk on gason, on gran lam de gason ki gran anpil. Ou wè m byen? M wè w byen, wi. Ou wè? Ok. Piga l tonbe non, papa. Oh, m t ap renmen sa. Nou t ap kontan, live lan t ap kontan. Men si l tonbe, m tou mouri. Paske m pa ta renmen pou yo wè bagay mwen. Ok. Non, ou gen bèl kò, ou gen kote pou pran zozo. Wi, m gen kote pou m pran. Tankou m lejè, gason an ka mete m kote l vle. Ok. Men kot mari w lan, kot mennaj ou an nan moman la? Kot mennaj ou an nan moman? Li pa nan kay la jodi a. Li pa nan kay la. Ah, ok. So, lè w te twonpe l la, e nan kay li a w te twonpe l oswa w al lakay nèg la? Non, m pa ka, m p ap janm fè bagay konsa. Mande Bondye padon. Non, misye t ale, li t al nan peyi l. Entonse, li te gen tankou yon mwa li pa t janm vini. Entonse, ya m pa t rete de otra, m pa konn kijan yo di. M just fè l, ou konprann. Nou konnen w mechan. Poukisa m mechan? Paske ou twonpe nèg lan san l pa fè w anyen. Ou menm ki di, men misye fè m anpil, sa k pase m pa wè l. M konn wè mesaj kote misye ap pale avè fanm. Oh, ok, ok, ok. Kounye a m konprann. M poko pran aj wè l avèk je m. Kote l pran yon fanm, men m wè l ap pale ke li pral fè sa, li pral fè, ou konprann. M pa arepenti m de sa. M pa konn ki jan arepenti. Tankou m pa santi m mal pou sa paske m panse misye te twonpe m tou. Ok, m konprann. Men fò kòmsi pran prekosyon wi, paske gen de gason ki konn touye bouzen yo wi lè yo twonpe yo. Wi, men misye pa moun sa yo. So misye pa konn bat ou? Non, jamè. Mwen k bat li. Ou konn bat granmoun nan wi, ou mechan. Li pa granmoun men. Pa di nèg la granmoun, sa w ap di la? Ou di l gen 45 an, ou gen 25 an. Wi, men l pa granmoun. Yon moun jèn li ye. Poukisa w konn bat li? Tankou lè m fache. E pero e pa bat tankou, ah, m ap bat ou, m ap ba ou kou. Non, tankou lè m fache, m, you know. Ou fout li kèk souflèt. Wi, men l poko janm mete yon dwèt sou mwen. Lè fin kout tankou pellizcar, pichkennen. M di nenpòt pawòl, misye pa janm leve yon men. M panse si yon gason ayisyen, l t ap touye m anba kou. Oh, yo t ap koupe tèt ou. E vre? Oh, wi, wi. Men ou menm fò w trate w pa twonpe l tou, wi. Non, gade, mwen menm mwen ka twonpe paske se yon gason m ye. Ah, ou wè? E bagay sa m pa ka tande a. Poukisa ou menm ou ka twonpe l epi li menm li pa ka twonpe w? Sa k gen a sa? Paske ban m di w, Se mwen menm ki antre anndan moun, se pa moun k antre anndan m. E vre? Wi. Poutèt sa non. Poutèt sa. E nou menm ki gen bwa, e nou menm ki bay, fanm nan resevwa. Wi, i sa k gen sa. Kòman, ki yo di? E menm bagay la w ap fè l, e twonpe w ap twonpe l tou. Twonpe, ok, men se twonpe. Men li pi mal lè fanm nan fè l, paske fanm nan, on pòt fanm nan ap ouvè. Nou menm se yon pòt n ap ouvè a kle an. A kle an. Ou konprann sa m di w lan? Wi. Pero, e menm twonpe a w ap fè, baby. E menm twonpe a, pa di m bagay konsa. Ou ap pran gou, fanm nan ap pran gou tou. M wè l pi nòmal pou yon gason twonpe. Si m te pale kreyòl plis fluido, m t ap fè w konprann pouki m di w sa. Ok. Wi. Men, malerezman, kreyòl mwen pa twò alèz. Ok. Konbyen fwa w fè madivinèz deja? Sa k rele madivinèz, bon. Sa se lè w ap fwote krèk avèk lòt fanm. Ah non, m poko janm fè bagay konsa. Ok. Èske kòmsi sa se yon bagay ou wè ou te ka enterese ladann nan fiti lan? E, tankou m gen sa nan tèt mwen, maybe yon jou m ta renmen yon fanm pou m wè sa m santi, ou konprann? Pou m wè si tankou just, si m renmen yon fanm, si m fè, m wè fanm nan fè m bagay la byen, ou konprann? Dja m pa, m panse dja m p ap vle yon gason ankò. Maybe, m panse. Paske gen jwèt, gen tout bagay sa, pero m poko janm met bagay sa nan tèt mwen. M renmen gason twòp. Ou renmen zozo w twòp, ok, m konprann. Pase gon madivinèz nan kòmèt lan la, m wè l ap plede file w, l ap di w bèl bagay, yon fanm m konnen. Li rele Shana Jolie, yon madivinèz fini li ye tou li menm. Non, gen defwa m di yon fanm bèl, pero sa pa vle di m madivinèz poutèt sa. Sa pa vle di sa? Non. Mwen, lè m wè yon fanm li bèl, m di, ah, li bèl, li cute. Sa pa vle di m madivinèz poutèt sa. So sa vle di la, m ka wè yon gason, m ka di, hey, gason sa sexy, gason sa cute. Wi, ou ka di, oh, he look good. Se konsa. Pero sa pa vle di ou e madivinèz yo di tou nan gason. Non, yo di moun sa yo grajè kawòt, manje fèy. Sa yo menm ki di pawòl sa yo, konsa. E pa konsa, sa yo menm ki envite, inventa pawòl sa. Non, e vre, wi. Gade, fò vini nan peyi, nan Dominican Republic. Men m ap vini sèlman si w ap ban m yon plimen. Non, m pa kwè m ap ba w yon plimen, pero m ka chache yon ti zanmi pou plimen avè l. Èske l sanble avè w? Wi. Ok, ou gen sè? Wi, m pa di w m gen 8 sè. Ok. Ok, m ap pran youn nan sè w yo. Si l vle, m p ap ka vann li, men pran avè l. Si manzè pa vle, m pa ka. Of course, si l vle. Si l vle, of course. Si l vle. Men si l pa vle, m pa ka pran yo fè, non. Men, konbyen fwa ou vann koko w deja? M poko janm vann koko m, baby. Ou poko janm vann langyèt ou? Non, non. Konbyen fwa ou panse de vann koko w pou 100 peso? M poko janm panse vann langyèt mwen. Woy! M poko, m poko, m pa di m p ap janm fè l. Pero m poko gen nesesite pou m fè sa, ou konprann? Ok, m konprann. Gras a Dye, m viv byen, m travay, m pa gen nesesite pou m yon gason pou lajan. You know? Tankou si m vle yon gason paske m renmen gason an, and that's it, pero e pa di ke, non, m ap vann ou, m ap vann ou langyèt mwen pou 20 dola, pou 100 dola, non. Ok. Paske m tande fanm yo fè sa Dominican Republic anpil. M tande bouzen Sendomeng yo fè sa anpil. Yo vann koko yo pou 100 peso. Yo fè l, men paske yo nesesite money, you know. Men m pa kritike fanm ki fè l. E pa tout fanm Sendomeng. Epi fanm Sendomeng m renmen vann nan kyèt yo pou yo fè kò yo, pou yo met plis bouda, pou yo met plis tete, you know. E, tankou yon kompetensia ki gen isi a, m pa konn ki jan yo di, konpetans, m pa konnen. M konprann sa w di a. Men, m ka poze w yon kesyon? Yes. Poukisa si m vin Dominican Republic, ou pap ban mwen yon konyen? Poukisa, silvouplè? Paske m gen mennaj, baby. Men ou abitye twonpe chawony lan deja. On sèl fwa m te fè, m te fè l sa. Epi l pa chawony, coño. Men misye yon espanyòl li ye, pou mwen menm se yon chawony. Paske moun sa yo rasis anpil. E pa tout. E pa tout. Anpil nan yo rasis, so mwen m pap pè konyen mennaj yo. E pa tout ki rasis, paske pa m nan, li renmen, gade, misye tèlman renmen moun nwè, li adopte 2 ayisyen. 2 timoun ayisyen. Oh, ok, ok. Li te nan lari, li adopte yo. Li gen yo ap viv lòt bò, y ap estidye, yo pa konn menm pale, yo pa konn kote yo te soti menm, paske depi yo te gen yon ane, tan misye renmen moun nwè. E paske m di w, e pa tout moun ki konsa. E menm ya, Dominik, isi a nan Dominik, gen anpil moun rasis. Pero e pa tout ki konsa. Ok. Ou konprann? M konprann. Gen anpil plis ke sa k pa rasis, pero gen pa rasista. Ok. Men gade, m gen pipi, m pral pipi la, ou te mèt rete pale a moun yo wi, m ap vini, m gen pipi. Non, m vle wè w lè w pral fè pipi a. Oh, oh! Bon, bon gen mennaj epi w ap fè, ou vle wè m? Sa k te fè sa, m gen mennaj men je m pa gen mennaj non. Gade yon kaka. M vle wè w. Non, m pa ka, m vle wè. M vle wè. Ou vle wè bwa a, wi? Wi. Non, m pa ka montre bwa. Gen twòp moun k ap gade. Gade, gen 291 moun. Mwen enkyete w poutèt sa. Bon m wè bra, bon m wè salopri a. Non, m pap ka montre bwa a. Enben al pipi pipi w. M pa konn kisa w gen. Epa yon bra, yon ti bra tou piti w gen. Non, e pa vre cheri. Gade wè, si w panse m gen yon ti bwa, lè nou sot sou live lan, voye yon mesaj prive pou mwen, m FaceTime ou, m montre w bagay. Montre m, montre m bagay la. Lè nou sot sou live la, m ap montre w an prive, paske gen twòp moun la. Gen gason la, m pa vle gason yo. Paske gen nèg ki graje kawòt la tou. Ou konprann mwen? Yo ka screen record live lan. Wi, e vre. Epi y al bat laponyèt sou bwa m. Ou konprann sa m di w lan? Enben ale, n ap ale. Yeah. Ou, non, ou te mèt rete, pale a moun yo. Non, m pa, avan m te vle pale. On va plumer encore.